Sa pa gon afè de pastè fèmen bouch ou, pastè pa rantre nan zafè moun. A ki kouraj, mezanmi, pou m pa pale a? Bon, kote m pral kapab nan yon sikonstans konsa, si m ta rive nan peyi Dayiti, epi pou m kanpe pou m dirije yon sèvis? Pou m kanpe pou m dirije yon sèvis, pou m kanpe pou m preche yon mesaj, rakonte pèp la, nou pral nan syèl, isiba pa peyi nou, nou gen pou n kite latè talè konsa. Se, oke, sa yo se reyalite de la fwa kretyèn, men ann serye, nou toujou sou tè a. Nou toujou sou tè a, mezanmi, nou toujou sou tè a. Nou se sitwayen ayisyen. Nou toujou sou tè a. A ki kouraj pou n aksepte yon salopri tiyo parèy? Yon timoun 16 an k ap sot lekòl, ki sa l fè moun? Fò ta wè kadav pitit sa pou di m si w ap gen kè pou w fèmen bouch ou, pou w pa di anyen. La a pa gen, la a pa gen pwotestan. Men non, la a pa gen relijyon. Sa se yon afè de peyi k ap pouri. Ki nasyon k priye pase nou? Ki nasyon k jene pase nou? Ou pa ka vin di m Ayiti gen pwoblèm priyè. Ayiti pran nan yon pyèj tèrib. Tout krim yon nèg fè, l fè l, li fè l nèt nan yon peyi. Epi lendi jèn, madi jèn, mèkredi jèn, jedi jèn, vandredi jèn, samdi jèn, dimanch maten baton, dimanch swa baton, lòt semèn pi rèd. An? Se sa k sèvi Bondye a? Epi fèmen bouch nou, oubyen rele Jezi. Non, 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 rele Jezi o sou kidnaping, non, non. Non, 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 non. Sa,